Bonjou, bonswa tout moun ki gen chans pou gade nouvèl sou Sof Info jodi a, kote Premye Minis Ariel Henry nan tèt kole avèk tout manm e konsèy tranzisyon ki te genyen pou enstale jounen jodi 6 fevriye 2023 nan tèt kole avèk lapolis, tout sektè nan lapolis, e kote te genyen CIMO, te genyen dè dispozisyon ki te pran nan objektif pou te kapab reyisi e ansanm de seremoni pou enstale nouvo konsèy tranzisyon ki ap genyen nan objektif pou yo kapab fè eleksyon avèk transparans, jan yo di l, kote te genyen anpil fòs polis, te genyen lame, avèk tout yon pakèt lòt antite ki te la nan objektif pou te kapab rann seremoni sa li te kapab reyisi. Lanmò 100 jou li menm bò kote pa l, li te vle pwouve pouvwa li, li te pran yon pil sòlda dèyè l ap mache nan tout plèn nan e prezante grandè li, pouvwa ke l genyen, lefè ke l kapab mache ak pye san l pa bezwen nan machin avèk pil sekirite l dèyè l. Se tèt chaje, medam e mesye. Dèfwa nou mande ki kote peyi sa pwale. Bandi ap fè lapli e lebontan. Polisye nou yo ap mouri. Yo tiye 4, bon m ap di 3, paske se 3 m te wè yo antere. Di kote de, alò, yo di se bandi Vitelhomme ki te tiye l, yo menm ki ka konnen afè koze pa yo. Genyen anviwon 6 ou 7 ki mouri ankò. Di kote, m tande se Sonsonn ki te tiye li, kote nou tout konnen. Se tèt chaje. Jodi a, yo pran inisyativ nan objektif pou kapab vini avèk yon konsèy tranzisyon ki ap gen nan tèt li Milan Maniga. Ti granmoun sa nou wè ki avèk rad blan ki genyen rèl nwa pase devan l lan, m te ka di yon kostim, ki genyen mesye sa nou wè ke yo di ki rele Ariel Henry, ki chita bò kote l lan. Se li menm ki ap asire tranzisyon an e ki pral asire yon eleksyon onèt, kredib avèk transparans. Ebyen, medam e mesye, nou la, toutotan nou pa mouri, nou ap viv e n ap tann rezilta ki ap genyen an. Men nou wè se yon kesyon de granmoun san dan, se yon pouvwa san dan, se yon pouvwa tèt chaje, se retire granmoun, mete granmoun. Kidonk lajenès la pa gen plas li. Anfèt, jan nou ap wè l, medam e mesye, se tèt chaje. Se tèt chaje, men kanmenm, yo te reyisi enstale ansanm de manm tranzisyon yo. Men, dèfwa nou ap poze tèt nou kesyon, ki chanjman k ap genyen? Si nou viv yon pakèt bagay deja, kisa nou espere? Si tout pitit sòyèt yo, yo pa gen pa yo nan sa ki ap fèt la. Nou pa kwè gen yon bagay serye. Nou plis kwè se petèt pou vide dlo nan dife a, yo pran inisyativ sa a. Men se toujou menm gwoup moun yo. Se toujou menm kidnapè yo. Se toujou menm staff nèg kowonpi yo. Se yo ki toujou ap dirije. Se tèt chaje. Se tèt chaje. Men, Men, medam e mesye, pa dekouraje. Pa dekouraje, yon jou nou konnen Ayisyen gen pou l pote viktwa. Yon jou gen dlo yo gen pou seche nan zye tout pèp ayisyen. Yon jou nou genyen pou nou sispann pran kanntè, sispann pran wout a pye pou nou kapab ale kay vwazen pran imilyasyon. Yon jou nou genyen pou nou sispann kouri anba bal bandi, paske jou a prèske rive. N ap kite Ayiti, nou va janbe touswit nan peyi Chili, kote yon gran dife, medam e mesye, pran nan peyi Chili, kote li fè anpil dega. Anpil moun mouri, anpil kay brile, anpil moun pèdi afè yo, se tèt chaje, medam e mesye. Gen pawòl, pa gen bouch. Se yon pakèt peyi ki oblije mete tèt yo ansanm nan objektif pou yo wè kòman yo kapab apiye, paske tout abitan nan nò peyi Chili an, se de men nan tèt, se rele y ap rele, yo pa konn si pou yo moute, yo pa konn si pou yo desann, sa k pèdi kay yo, pèdi machin, pèdi dokiman, pèdi pitit yo. Waw, se tèt chaje. Ki kote sa pwale? Ki kote sa pwale? Anfèt, nou kwè ke, medam e mesye, se la n ap kite ou avèk jounal pou jounen jodi an. E nou ap tande nan yon lòt okazyon. Pa bliye pataje videyo nou yo pou l kapab rive jwenn plis moun. Konsa w ap kapab ede nou pou nou kapab avanse. Konsa nou p ap dekouraje, men n ap toujou chèche dè enfòmasyon pou ou, pou nou kapab toujou enfòme ou sou nan tout entegralite l, e nou ap toujou ba ou de nouvèl fre, de nouvèl nèf, yon fason pou ou kapab toujou ankouraje. Toujou pa bliye pou abòne avèk nou e ba nou ti like lan, epi toujou pataje videyo nou yo. Konsa, chak fwa nou lage yon videyo, ou menm w ap kapab jwenn li an premye. Dakò? Mwen swete chak moun ki t ap gade nou, ke ou te rekonfòte, ou te jwenn yon bagay, omwen ou te renmen nan videyo sa a. Si w pa t renmen anyen, ou pa bezwen like. Men depi ou te renmen, ba nou ti like la. N ap tande nan lòt okazyon.